Repete pawòl sa. Di o non de Jezi mwen pa ka mouri pou m pa fè siksè. Repete, di o non de Jesus fòk mwen fè siksè. Pito rete pou kont ou, olye w avèk yon moun ki kwè nan bèl manje men ki pa janm panse ak ekonomize. Si w gen chans tonbe sou videyo sa, mwen deklare se pou Bondye ouvè pòt opòtinite nan lavi w kounye a menm. Depi w wè yon moun toujou ap jwe viktim, moun sa pa bon moun. Depi l konsa, retire l nan antouraj ou. Lavi a twò kout pou nou viv ak zanmi ki sèlman eksplwate nou, epoutan lè nou pa gen anyen, nou pa menm wè yo. Moun ki toujou grangou pa fouti al lwen. Depi l nan nesesite ou pa ka reponn pou li, l ap fè yon lòt jere sa. Pa rakonte moun sa w gen pou w fè, kite yo panse w pa gen okenn vizyon. Regle tout afè w an sekrè pito. Repete pawòl sa. Jezi, ane 2025 sa se denyè ane pou m temwaye. Delivre m, ban m lajan, ban m sante.